Gon moman ou rive nan egzistans ou, menm lavi w pa pou ou. E moman sa yo, anpil fwa, gen anpil nan nou ki pa akòde enpòtans a yo, paske nou pa konn kòman pou nou idantifye moman sa yo. E se nan kout kat sa a m pral ede nou pou m ka mennen nou nan mizik, pou m ka mennen nou nan sa k ap pase sou mache mizikal lan jounen jodi a. Ann pran egzanp byen senp. Pou w kòmanse konprann ke nan egzistans ou, lavi w pa pou ou, se kan ou gade ou wè ou gen yon ti frè w oubyen yon ti sè w ki pran w kòm modèl, li kòmanse ap fè tout sa w ap fè, l ap imite tout sa ke w ap fè, li eseye pale menm jan avè w, li fè menm jès avè w, li fè tout menm bagay avè w. E li pral vin pi enpòtan pou ou, pou w atire atansyon a sa, se kan w gade ou wè sou katye bò lakay ou an, ou gen de twa zanmi ki kòmanse ap pran menm stil avè w, ap pale menm jan avè w, ap eseye fè menm bagay avè w, ap kopye tout sa w ap fè. E a se moman la, ou konn kisa ke ou tounen, ou tounen yon referans. Sa vle di, ou tounen yon sitwayen modèl. E se nan moman sa pou w chwazi konn kisa w ap fè avèk lavi w. Tout sa m ap di nou la, se pou m di kisa, lè nou pran de nèg tankou Gazzman, Gracia Delva, Richie, Nickenson Prud'homme, Ansito, Fabrice Rouzier, se pa de twa ti Fabrice, ti Nicky, ti Ansito, ti Gracia ak ti Gazzman, ti Richie ki genyen nan peyi Dayiti. Ki vin fè ke nèg sa yo vin retwouve yo nan yon sitiyasyon malgre yo des citoyens de référence et des citoyens modèles. Jounen jodi an, m ap mande nèg sa yo an gras kontinye fè travay lan, men yo ka fè mye. Yo ka fè mye nan ki sans? Ban m atire atansyon nou sou yon domèn e gon pakèt lajan k ap gaspiye ladan l, e jounen jodi an, si nou pran wout sa a, dans les 3, 4 ans à venir, nou p ap kontinye reyaji tankou lepandyè k ap goumen pou jwe de twa bal, men nou pral ka chita yon kote pou nou viv de sa nou fè ki rele mizik. Disney Plus, Wonder Man, epizòd 3, 20 minit 15 segonn. Se yon seri sou Disney. Seri sa a sou Disney, m pa vle spoile nou twòp, men nou gen dwa al gade l paske tout sa toune otou de yon fami ayisyèn. Se premyè seri ke Disney avanse, se vrèman kominote ayisyèn nan, yo fon ti flash sou li, yo eseye konsantre sou li. E ki di kominote ayisyèn, kòm konpa depi kèlke jou li nan patrimwàn imateryèl de l'UNESCO, nou konprann ke fòk yo jwenn mizik kominote an pou yo kapab jwe, pou yo prezante kominote an. E nan epizòd 3 a, ewo an al wè manman l, gen yon fèt e se mizik k ap pase. Men gon bagay ki atire atansyon m, mizik k ap pase nan seri an, se mizik plis djaz dè jèn, m pa panche zòrèy mwen ase pou m pou m tande èske se septan. Gen de bagay ki vin nan tèt mwen e se la ke djòb pa nou pral kòmanse, mesye Gracia, Richie, e Nickenson Prud'homme and co, kòman lòt lan rele ankò, chèf plantasyon an, Aly Larivière. Se la djòb nou pral kòmanse. Mwen poze tèt mwen kesyon, poukisa se mizik djaz dè jèn yo yo pran? Èske se paske se 70 an li tonbe nan domèn piblik? Oubyen èske yo konnen Leta ayisyen pa striktire ase pou l vin reklame redevans oubyen royalties pou èv sa yo? Se premyè refleksyon ke mwen rive fè sou seri an ke m t ap gade an. Dezyèm refleksyon ke mwen fè, mwen di si yo rive jwenn yon djòb plase mizik lan nan yon film oubyen nan yon seri, se yon, yo rele mouvman sa senkwo. Pou yo kapab rive plase mizik djaz dè jèn yo nan seri an, ou di mwens yo fè djòb senkwo an, mwen estime. ke swa gen yon editè kèlkonk ki rive fè demach lan, ki fè djòb lan, ki fini pa plase mizik Jazz des Jeunes yo nan seri an. Si gon editè dèyè l, e an dwa fanmi mizisyen sa a mèt kòmanse fwote men yo, yo pral touche ti kòb. Men si se nan domèn piblik yo ranmase l, kòm lwa ki reji mizik ayisyèn nan s on lwa ki la depi sou, kòman misye rele ankò, Fab Jefra, ki di ke tout èv se pwopriyete Leta ayisyen yo ye, li lè li tan pou fanmi mizisyen sa yo kòmanse wè avèk Leta ayisyen pou mande Leta ayisyen al rekipere royalties yo pou yo, al rekipere dwa yo pou yo, pou peye yo. Men sa se yon rèv chimerik. Se nan domèn sa a, mwen atire atansyon tout jenerasyon ti mesye sa yo ki fè anpil Ayisyen reve, pou m di yo li lè li tan pou n kòmanse konprann ke nou gen yon djòb, e djòb pa nou, nou fin montre moun ke nou ka fè mizik, nou fin montre moun nou konn fè bèl mizik, e nou fè anpil bri nan fè mizik. Kounye a li lè li tan pou n kòmanse montre moun ki wout pou yo pran pou yo viv de travay yo te konn fè lè yo te jèn nan. E se nan kout kat sa m ap di nou, Disney gon gwo pwojektè limen sou kominote ayisyèn nan, e se bon moman pou n pa kite okazyon sa a pase, pou nou chak chèche yon editè pou akonpanye nou, paske pral gen anpil djòb senkwo ki pral debouche. Jodi an, se Disney Plus. Demen l kapab Amazon, aprè l kapab Disney, aprè l kapab Hulu, aprè l kapab Apple TV. Ce qui signifie pandan ke n ap goumen antre nou an, gen yon voum milyon k ap gaspiye, nou poko vle pran bon chemen pou nou kapab kontinye sèvi jenès lan modèl de referans ke nou te ye oubyen ke yo pran nou an pou n di nèg yo, mwen fin montre nou fè mizik, kounye a mwen pral montre nou viv de èv nou, de mizik ke nou fè. E se sou kout kat sa a m ap di nou tout mèsi anpil e a la pwochèn. M renmen sa anpil. Pa konnen pa al lajistis. Se konnen ki fè. Jan m te di l nan kòmansman videyo an, gen yon moman nan lavi w antanke imen, gen yon moman nan egzistans ou, lavi w pa pou ou ankò, lavi w vin yon referans de sosyete. Ke w vle l, ke w pa vle l, swa ou konsyan, swa ou pa konsyan, men sa konn rive. E se sa k rive de nèg tankou Ansito, Fabrice Rouzier, Raoul Denis Junior, les frères Widmyer, Nickenson Prud'homme, Gracia, e menm Gazzman. Bon, Ali Ali menm, menm, menm. Pa gen twòp nèg ki te gen foli Ali. Bon, fò m pa mechan. Mesye, kòmanse pran men nou, chèche bon jan editè, paske kòb nou konnen nou t ap fè nan mizik lan, se te monnen epis. Se kounye a nou pral fè kòb nan mizik. Chèche bon jan editè pou ede nou fè djòb senkwo pou èv nou ke nou fè prèske 30, 40 an n ap fè piblik ayisyen an kado. Pòt entènasyonal lan louvri pou nou, sèl bon moman. Ale mesye, a la pwochèn.